Seri ou pral tande a rele Avanti Bouki ak Malis, de zanmi ki pa wè lavi nan menm linèt. Donaldson Velny ekri seri sila. Nan komin Fon Kochon, nan Jeremi, gen yon abitan ki te rele Bòs Leyonò. Se te yon grandon nan zòn lan. Li enposib pou yon lòt abitan nan kanton an posede plis tè oubyen plis zannimo pase li. Poutan, li pa te konn A nan fèy malanga. Sa pa te sanble reprezante okenn pwoblèm pou peyizan an paske tout afè l te ap byen mache. Bòs Leyonò pa janm refize yon okazyon pou achte tè oubyen zannimo. Yon jou, li konkli yon zafè ak Bòs Lifèt pou li achte yon kawo tè nan men li. Bòs Lifèt ak notè Kokiyon, yon lòt swadizan avoka nan kanton an, pase anba anba yo fè fo papye bay Bòs Leyonò, san malere a pa menm rann li kont. Plizyè mwa apre tranzaksyon an, Bòs Leyonò deside kòmanse balize pou plante pwa pou prepare pwochen sezon rekòt li. Ey, sitwayen! Tèt Bòs Leyonò te bese ap rache zèb. Li fè yon depoze manchèt la. Li vire tèt li pou li wè kote gwo vwa loray sa ap soti. Li wè yon gwo mesye byen pòtan ak yon gwo kostim nwa sou li, yon chemiz ble syèl ak yon bèl soulye djòl pwenti parèt sou li. Kiyès ki ba w dwa monte sou tèren w ap travay la, sitwayen? Mwen pa konprann ou, mouche. Èske w gen papye tèren w ap travay la? Mwen kanpe sou swè fwon m la a, papye m tè m ap dòmi lakay mwen. Bòs Leyonò trennen pwent manchèt li atè e li fè yon fòm kwa. Li vini pou li bay mesye a kwa manman l ak papa l, men li chanje lide. Ou vle m al chèche l montre w? Mesye a pete yon sèl kout ekla ri, tout moun lan zòn nan te ka tande. Ak tout respè m gen pou ou, sitwayen. Mwen byen kontan ou konnen mwen se yon sitwayen, nèg kòrèk ki la. Kite m di w, papye tè ou gen nan men w lan se yon fo. Paske tè sa a se pwopriyete fanmi m depi plizyè jenerasyon. E mwen gen papye tè m nan valiz mwen la a. Mesye a fè yon kanpe pandan kèk segonn, epi li rekòmanse pale. M te byen lwen sou lyedtravay mwen. Se yon moun ki di m men yon mesye ap fè jaden sou tèren m nan. Mwen pakouri plizyè kilomèt pou m vin kote w la a, m oblije vin mande w dekiprevyen ou monte sou yon tè ki pa pou ou e w fè jaden sou li anplis. Ou dwe gen anpil gason sou ou pou w fè yon bagay konsa. Bòs Leyonò kanpe dwat nan bòt li, li ap koute mesye a. Li pa moun ki dakò pou yo pran l pou pa serye. Antanke sitwayen, m pa moun ki renmen nan diskisyon. Bòs Leyonò mete men anba babin li, kòmkwa li ap eseye rezoud yon gwo ekwasyon nan lespri li. Pou fè senp, pito m rive pran papye tè a lakay la pou m montre w mwen pa nan manti. Oke, m ap tann ou. Pandan Bòs Leyonò deplase, mesye a rete kanpe ap pale ak pwòp tèt li. Men ki kote li jwenn papye sa a Letènèl? Pandan li ap eseye imajine yon repons pou kesyon an, se konsa Bòs Leyonò ap parèt ak yon gwo anvlòp jòn anba zesèl li. Li foure men l nan anvlòp la epi li lonje yon papye bay mesye a. Sitwayen pa konn nan manti! Mesye a pran papye a. Li fè yon koudèy ladan. Epi yon lòt fwa ankò, li pete yon gwo kout ri. Sa k pase? Se yon pakèt charabya ki ekri nan papye sa wi, mesye. Papye sa pa gen okenn rapò ak koze tè non. Mesye a gade Leyonò ak yon lè tris. Li pa ka kwè sa li ap gade a. Ou pa t li l anvan w peye? Bòs Leyonò yon ti jan jennen pou li di mesye a li pa konn li. Li chache yon bout pawòl bay mesye a kenbe. Mwen te gade l, men ekriti a tèlman piti, Mwen pa t fin wè tout sa ki ekri yo byen. Ou pa gen yon pitit ki wè byen ou te ka bay gade pou ou? Mwen gen yon ti gason, men. Pawòl pa fasil pou soti nan bouch bòs Leyonò. Mesye a vin reyalize peyizan an pa konn li tout bon vre. Li fè yon ti avanse sou bòs Leyonò. Li mete men sou zepòl li. M wè w sanble yon moun ki onèt. M apresye w pou sa. Ou ka pale avè m de tout sa w vle. M pa moun ki konn met sekrè moun deyò. Antanke avoka, m te ka ranpli byen fasil plizyè galata ak sekrè kliyan m yo konfye m nan egzèsis pwofesyon m. Kòman w rele? Léonò Joseph, men yo rele m Bòs Léonò. Pale avè m sensèman Bòs Léonò. Bòs Léonò grate gòj li. Gen yon gratèl ki pran l yon sèl kou nan dèyè tèt li. Finalman, li deside bay mesye a verite. Li di nan lespri l petèt mesye a ka ede l. Alaverite, mwen pa konn li. Men se ak bòs Lifèt mwen te fè zafè a. Se yon moun mwen konnen byen e mwen fè li konfyans. Bòs Leyonò mete tèt li atè. Li poko ka konprann sa ki ap pase a. Li pa menm gen kouraj pou gade mesye a nan je. Pandan kèk segonn, mesye a gade Bòs Leyonò ak yon lè tris, epi li di l. Mwen gen yon grenn konsèy m anvi pataje avè w. Mesye a fè yon ti vire won sou tè a. Li ranmase yon ponyen tè kenbe nan men l epi li rekòmanse pale. Fè konfyans, men toujou verifye avan. Konfyans pa ranplase konesans. Dayè anyen pa ranplase konesans. Mwen s on avoka tou, m konprann sa k pase a. Inyorans ou s on gabèl pou lòt moun. Pa janm bat pou se ou ki inyoran nan okenn istwa. Antanke nèg serye, Bòs Leyonò rekonèt mesye a gen rezon. Li pa diskite plis. Li di nan lespri l ke pa gen pwosè pou yon kòz ki pèdi davans. Li remèsye mesye a pou konsèy la, epi li pwomèt li ap mete yo an pratik pandan tout rès vi li. Bòs Leyonò mande eskiz epi li pran wout kay bòs Lifèt pou li ale fè l eksplikasyon. Tout wout la, misye ap imajine nan lespri l kisa li pral di bòs Lifèt, jan li pral mete nan bòl li. Tikras pa tikras, gen yon flanm kolè ki ap soti nan zòtèy bòs Leyonò pou rive nan pwent cheve li. Je li vin limen tankou je Sipèman. Plis misye ap nève, plis li sou aksyon, plis li ap mache vit. W ap jwenn rès istwa a nan pwochen epizòd la.